Souvan fwa, ou dwe aksepte ak sa manman w di w pou w pa koz malè w pi devan. Ann swiv istwa sa ansanm avè m. Depi maten, do m soti nan lari a. Li pa janm, li pa rete lakay la menm. Chak jou l mache, l mache nan tout lari. Ou mèt ap pale jèn gason sa. Li pa, ouf, mezanmi o, Don ap touye m nan kay bò isi. Nèg sa pap rete nan kay ou mèt pale ansanm avè l tout jounen l ap mache nan lari a, ou mèt ap pale avè l, li pa vle tande w, m pa konn sa pou m fè pou li ankò. Papa l mouri, l kite l la menm, sèl mwen k genyen k ap ede l, li pap tande m lè m pale avè l mesye, l ap touye m nan kay bò isit la, m pa konn sa pou m fè. Li mache met yon bann bagay la, m mande kote sa l pral fè avè yo, m pa konnen, yon bann tenten. M ap jete tout pou li tou, m pa bezwen pale, m ap jete tout pou li. Paske l fè m pale twòp, m bouke avè l nan kay bò isit la. E m ap mete deyò bò isit la, depi w wè l ap pale m pa li pa tande m, m ap mete l deyò nan kay bò isit la. Wè men, ou konn vye bagay. Oh! E pa Don antre avèk zam lakay mwen an tou, oh! Se gwo koze! Men li m pa di w l ap touye m vre, e pa Don gen zam anndan kay la. Kounya la, li lage nan vakabon nèt, kounya tou l antre nan bandi tou wi. Si w wè l ap vin avèk zam lakay mwen an, l antre nan bandi tou. L antre nan bandi tou. L ap touye m nèt nan kay sa. Lè l vini, fò l ban m esplikasyon de zam sa l mete anndan kay mwen an. Fò l ban m esplikasyon de li. M ap tann li vini. M ap tann li vini. Ban m tann Don. M ap chita pou m tann li la pou l ban m esplikasyon de zam sa. Oh, manman sa w gen la? Mwen ap plede ap pale la, depi lè m ap vini m tande w ap pale, sa w gen la? Ou resi antre? Dat ou pati nan lari a, ou pa janm vini. M te deyò a, ou m konnen m t ap bwè ti gwòg mwen dèyè a. E manman, sa sa vin fè la? Kote m te mete l sou tab la la, sa li vin fè sou kabann mwen? M ap pale avè w Don, tande m. Chak jou m ap pale w pou yon sèl bagay, chak jou m ap pale w, ou pa janm tande m. Kisa, de kisa w pale madanm? Lari a pyeje Don, fò w tande lè m ap pale ansanm avè w. Papa w mouri, li lage w sou kont mwen. Se mwen k ap ede w, m pa gen moun k ap ede w ansanm avè w. Non, madanm, ou madanm sa ou pale anpil. Vire tounen w ap pale, vire tounen. Ou pa bezwen konn anyen pou w ap plede pale, vire tounen. W ap wè l wi, w ap wè l. Sa m pral wè a? Lè m ap pale ansanm avè w, w ap wè l. Kisa m pral wè? Epi tou, ou ka ban mwen esplikasyon de zam sa, mwen anndan kay mwen an? Manman, se pandan m t chita deyò m t ap bwè epi gon nèg ki kite m, m pa vle pou moun pran m vin lage l pou li. Kòman fè anndan kay mwen an menm ou vin avè l? Ki bò m rete manman, ki bò m rete? Anben w ap bat mwen Don, w ap bat mwen. M pa bat ou, Yon sèl pitit gason Bondye ban mwen kounya pou vle bat mwen. E pa bat mwen, ou pa ka rele sa, Non w ap bat mwen. Non w ap bat mwen, e pa pale anpil se pou byen m ap pale w. Mwen m tou premye ay pote ale, tande m wè ou yon madanm rete la vire tounen pale anpil, vire tounen pale anpil nan tèt a moun. Don, m pale w pa vle tande m pitit mwen. Nan kisa w pale? M pale w pa vle tande m. Kisa m fè? Anben ok, w ap wè. Ou pale anpil madanm. W ap wè l. W ap wè l, nan lari w ap plede mache w pa ret lakay ou w ap wè l, lè m pale avè w ou pa tande m w ap wè l. Madanm, e pa anyen ki serye w ap di, e pa anyen ki serye. Ok, m pap di w anyen ankò. Paske m vin ak yon bagay mete, li pa pou mwen. M pa ka bat ou. Ou vle bat mwen, tankou se ou menm ki papa m ou vle bat mwen. A m veye nan chanm nan, nan chanm nan. Ta byen, ta byen. Fè sa w vle nan lari a. Men yon jou w ap wè l. M pap pale avè w ankò non, dènye jou m pale ansanm avè w, yon jou w ap wè l. W ap wè sa m ap di w yo. Bonè! Kiyès sa? Oh makomè e mwen wi cheri. Oh antre non makomè menm nan chanm nan vini non pitit. Antre mako. Makomè. Antre non mako. Oh. Makomè antre non makomè. Kòman w fè tris konsa a? Atche pitit Don kap tchwe m anndan kay sa bò isit la. Hee sa w ga Don? Mèt pale avèl li pa tande m. Sa w ap di konsa pitit? Tout jounen l nan lari. Li pa tande m. Tèt chaje anben ti gason sa son towo li ye vre. Bon kot fanmi papa l yo l pran? M sot kontre avèl la menm bonswa li pa di m non. Li pase sou mwen li fè kòmsi li pa rekonèt mwen wi. Sa w di m la makomè l ap touye m. Byen move wi. Sak gen menm? La nèg kap jere menm papa. M pa wè w menm non frè m. A maten aprè demen map pran ti pitit mwen. Men nèg la degaje w papa. M pa wè nèg menm fèy non nèg. Eksere m pa regle non. Menm son lari a la menm pa nan lari a la nèg. Pwomennen map pwomennen. Ou pa nan ti chwè? Pa nan anyen menm. Kèk egare ta soti la nou ta pran bay nan men. Chè tap fèm byen nèg paske la nèg. Oblije frè. M santi m byen. lari a, frè. Bagay la patine, frè. Ou konprann, manman w la menm. Ah, moun sa nan lari a menm, m pa konn sa granmoun sa ap regle non menn. Ah bon, pito l la menn, pito l la menn. Èske gen moun nan ta renmen ba yo al bagay? Menm si l pa la, menm si nan lari a, li pa itil mwen anyen, menm si l te la. Pito l la monchè, pito l la. Anpil moun nan moman sa k pral rive la frè. Ou pral tris wi frè, paske w pa gon manman frè. Konprann? Hey makomè, chita non makomè. Bon fon ti chita pitit, ou fè m sezi wi la. Sa w tande a m di w la makomè. Bon sa k pi touye m nan makomè, m jwenn Don vin avèk zam anndan kay la. Sa w di konsa pitit? Wi, genlè Don lage nan bandi nan men m la. Kòman zam nan? Wi makomè, jan w wè m di w. Don pa konnen pa gen zanmi nan Sendomeng? Li pa tande m, li pa tande m mèt. Anben lòt semèn nan makomè w pral tande yo rele w di konsa Don nan kase. Makomè cheri, sa w di konsa? Hey! Anben lòt semèn nan la, w ap tande yo vin pran w la di Don nan kase kay moun yo deyò a wi. Wi pitit, lòt semèn w ap tande gwo moun a zam vin bat mwen la paske Don ap touye m bò isit. Hey! Gad jan ti gason gate mesye. Depi moun gen zanmi nan Sendomeng, bon, tèt chaje. Chak jou m ap pale Don. Lòt semèn nan la e gwo pipèl wi. Anben makomè mwen e pase m t ap pase, m wè Don pase byen move menm salye pa salye m. M di ban m antre w paske nou gen lontan n pa wè. M pa ka la. Anben makomè, m pa ofri w anyen non. Yon ti dlo m ba ou la. Ah, ou pa bezwen okipe w cheri, ou pa bezwen okipe w. Epi makomè soti m t ap soti tou, fòk mwen ale. Men m te byen kontan ti vale a. Devan pòtal la non makomè. Ben ale non cheri. Ya men, pito la men, paske gen moun nan moman ta renmen gen yon moso manman frè, pa ka gen, nou konprann? Yon moso manman, yon moso manman ki pi chè pou nou la. Sa e frè, malgre, menm malgre vi m ap mennen an, mòde a pa renmen m, menm lè w mòde a, ou konprann? Se sa. Frè, paske menm sa menm plis nan lari a, m pa janm wè granmoun nan bò kote m. Granmoun nan pa, ou konn yo p ap dakò sa, non, men sa se sa k pou nou manje. Ou konprann? Bon, si m pa fè sa, m ap manje, m ap viv menm. Serye. Ah, dèfwa kite yo pale, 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 ou konprann? Lèse. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Lè m vle m granmoun, m antre lè m. Ou pa tande m rele w chèf? Sa k pase mesye? Oh. Tande tenten mesye. Bon tande bòs rele w w ap pale sa k genyen menn. Sa k genyen frè? Sa k pase mwen nan mwen pa pase la mwen pa pase la n ap rele men. Wi non papa. Ou pa ka rele w? Sa k genyen papa? Kote w soti bò isi a? Anba la m soti wi men nou konnen n ap pase nan zòn nan la bagay. Ok se bon. Kòman sa kòman sa ye mesye? Bon m ap pase nan blòk mesye nèg nan vin jwe. Sa k pase baz? Sa k pase frè? Kòman sa k pase a menn? Kanpe menn. Monchè doye monchè bon m ap pase mesye n ap rele m n ap pale mesye sa k genyen? Apiye w nan kwen an nèg. A genyen. Apiye w nan kwen an. Non monchè ap pase ap pase menn. Apiye w nan kwen an. M pa konn moun frè. Non monchè nou poze mesye ap pase mesye. Se gen zam sou li. Apiye w menn. Èske w gen zam sou ou frè? Doye mesye non mesye m pa ka pase nan blòk mesye n ap vin fè bagay mesye. Ban m ak sou menn. Non m pa gen zam sou mwen mesye. Kanpe, kanpe. Fouye misye. Fouye misye. Se gen mouchwa wouj. Sa misye gen sou li n ap pran tout. Se gen mouchwa wouj. Se gen mouchwa nwa. Nou pa pè n ap pran. Ok la mesye, ak pase. Sa gen papa, kanpe papa. Sa w ye? Di m kisa w vle. Mesye, ou kanpe w ap fè gwo nèg. Non mesye, m pa pase nan blòk mesye, n ap pale, n ap bay mesye, gen bagay nou pa fè mesye. M p ap poze w kesyon non. M ap tiye w. Mesye nou pa ka di sa. M ap tiye w. M ap tiye w pou yon egzanp. Nou pa ka kanpe w pou w pa konn kiyès nou ye, pou w ka fè gwo nèg, frape m kareman, m ap fouye w pou w ap retire men m. Ki dwa w? Wè, wè, bagay sa. Manman m te gentan pale m menm. Manman m te gentan pale m menm. Si m konnen m pa t pase nan blòk la la mesye. Li te gentan di, li te gentan di, li te gentan di atè a la pyeje mesye m pa t konnen sa. Ki jan de manman w pale m nan menm? Mesye nou ka ban m chans lan mesye, nou konnen sa. Nou ba w chans. Wi men manman m sot ap pale ansanm avè m la. Nou pa gen chans menm. Nou bezwen. Si m pa rantre li bon mwen. Wè manman sa la nèg yo kòb nou menm. Manman kòb li ye menm. Ya men wè si m te koute. Men si w gen kòb si w ap pase, ou pa gen kòb nèg yo ap tou elimine la menm. Non mesye, silvouplè mesye ban m chans lan mesye. Nou pa bay misye chans. Wè si m te koute manman m tout sa pa t ap rive la. Kay di la ou vle la w ap fè moun pou nou la. Mesye. Vwala. M p ap fè moun pou nou mesye. Men si te dènye pou yo. Nan lè pou mouri la. M pa gen priyè m ap di, sèl sa m konnen. Bon, ou gen mouchwa wouj, gen mouchwa nwa, ou gen mouchwa ble. Chaje mouchwa. Plen dyab sou misye la. Bagay sa pa itil anyen, mesye. Sèl sa m konnen. Bay dènye priyè w pou tiye misye. Si m te koute manman m. Mwen tiye misye, frè. Kesnel tiye misye, m p ap tiye misye non. M p ap tranpe men m nan san kounya. Ti Kesnel, tiye misye men. Non patwon, ti mò sa ou mèt fè l pito. Mèt fè l pito. Nou pa ka di tiye misye. Poukisa n ap fè sa mesye? Fè isi. Non men, ou pa ka di pou tiye. Non monchè, pa fè sa monchè. Mesye, silvouplè, ban m chans lan bòs mwen. Silvouplè. Silvouplè bro. Non. Janm nan sa avè w frè. Non pa l se Don. Malgre papa l mouri, li kite l nan men yon sèl po manman, men li pa t janm tande lè manman t ap pale avè l, malgre anpil konsèy manman pou li. Jodi an, pandan Don just leve pou l pran lari, malgre manman l t ap pale avèk li, li t ap di pitit mwen, pa soti, pa pran lari an, lari a pa bon. Men se pa sa misye te wè, se pran lari a. Ebyen, men sa ki rive Don Jess. Konsèy mwen pou ou menm k ap tande m la. Manman rich, manman pòv, tout se manman. Bouch manman. Pou sa k rive Don nan pa rive nou tou. Like, se Dramatik Lakay, nou renmen nou anpil.